Le jour de la Pentecôte, ils étaient tous ensemble dans le même lieu. Tout à coup, il vient du ciel un bruit comme celui d'un vent impétueux. Et il remplit toute la maison où ils étaient assis. Des langues semblables à des langues de feu leur apparut séparées les unes des autres et se posèrent sur chacun d'eux. Et ils furent tous remplis du Saint-Esprit et se mirent à parler en d'autres langues, selon que l'Esprit leur donnait de s'exprimer. Or, il y avait en ce jour à Jérusalem des Juifs, hommes pieux de toutes les nations qui sont sous le ciel. Au bruit qui eut lieu, la multitude accourut et ils furent confondus parce que chacun les entendait parler dans sa propre langue. Ils étaient tous dans l'étonnement et la surprise, et ils se disaient les uns aux autres : Voici ces gens qui parlent, ne sont-ils pas tous Galiléens ? Et comment les entendons-nous dans notre propre langue, à chacun dans notre langue maternelle ? Parthes, Mèdes, Élamites, ceux qui habitent la Mésopotamie, la Judée, la Cappadoce, le Pont, l'Asie, la Phrygie, la Pamphylie, l'Égypte, le territoire de Libye, voisine de Cyrène, et ceux qui sont venus d'Europe, Juifs prosélytes, Crétois et Arabes, comment les entendons parler dans nos langues des merveilles de Dieu ? Ils étaient tous dans l'étonnement et ne sachant que penser. Ils se disaient les uns aux autres : Que veut dire cela ? La venue du Saint-Esprit, nou pral pale de l'œuvre du Saint-Esprit. Travay Sentespri a li menm fè. L'œuvre du Saint-Esprit. Se otou de sijè sa a ke nou prale anseye w maten an. Nou kwè ke genyen twa pèsòn atravè la Trinite. Twa pèsòn. Mwen pa di yon sèl Dye an twa pèsòn, mwen di gen twa pèsòn distenk. Twa pèsòn reyèl. Dye le Pè ki se premyè pèsòn. Nou genyen Jezikri le Fils ki se dezyèm pèsòn de la Trinite. E nou genyen le Sentespri ki se twazyèm pèsòn de la Trinite. Twa moun ki konpoze oubyen twa moun ki konvèje, ki ansanm, ki pèmèt ke yo rele la Trinite. Yo chak yo te gen wòl pa yo pou yo te jwe. Lè n pran de Jenèz pou rive nan Malachi, tout travay ki t ap fèt se te travay de Dye, men la prezans di Sentespri te la, e la prezans di Fis te la. Yo te manifeste sou lòt fòm. Men pran de Jenèz pou rive nan Malachi, se te Dye. Men nan pran de Matye pou rive nan Actes des Apôtres, omwen premye chapit nan Actes des Apôtres lan, ki pale de travay sèlman de Jezikri. Lè w pran Matye, Mak, Lik e Jan, se travay de Jezikri sèlman l ap pale. Li pa pale de lòt travay. Men ou wè la prezans de Dye ladan, ou wè la prezans di Sentespri ladan. Mentnan, kiyès ki alèv mentnan? Kiyès k ap travay mentnan? Se pa ni Lepè k ap travay, se pa ni Jezikri k ap travay, paske travay Lepè li pran fen, travay Jezikri pran fen. Mentnan, moun k ap travay kounye a la, se Lesentespri k ap travay. Se li menm ki alèv jounen jodi a la. Pran Actes des Apôtres chapitre 2 a, travay Sentespri a kòmanse depi nan Actes des Apôtres chapitre 2, travay Sentespri a kòmanse, e Sentespri pral fini avèk travay li lè l pran legliz la, li mete l dan laglwa. Li mete l dan laglwa. Li remèt legliz la bay epou a ki se Jezikri. Se lè sa a travay Sentespri a ap fini, epi Jezikri pral retounen vin travay ankò antanke wa. Èske legliz la avè m? Jezikri pral retounen vin travay ankò antanke wa. Men li pral renye o syèk dè syèk. Li pral renye pou toutan o syèk dè syèk. Pou w byen konprann sa, lè yon moun ap pale avèk ou, pou w byen esplike l sa, travay Trinite a, men kòman travay Trinite a li menm li fèt. Lepè travay de Jenèz pou rive nan Malachi, Jezikri travay de Matye pou rive nan Actes des Apôtres chapitre premye, Actes des Apôtres chapitre 2 pou rive nan Apokalips, nan dènye vèsè nan liv Apokalips lan, c'est le travail du Saint-Esprit. Maintenant nous sommes à l'œuvre du Saint-Esprit. Se Sentespri k ap kontwole, se Sentespri k ap dirije, se Sentespri ki gen kontwòl legliz la, se Sentespri k ap, ou konprann, k ap fè tout pou legliz la jounen jodi a. Ebyen, se de pèsòn sa a ke anpil moun neglije, anpil moun pa bay enpòtans, anpil moun pa bay plas li. Ebyen, se de pèsòn sa a ke nou prale pale maten an, ki se Sentespri. Le Saint-Esprit, li anvwaye par le Père au nom de Jésus. Li anvwaye par le Père au nom de Jésus. Sentespri a, li vin jwenn nou. Se Bondye ki pèmèt ke l vini, men pou Sentespri a vini, li vini au nom de Jésus. Ann gade ansanm avèk mwen Jan 14, chapitre 26. Li di, Mais le Consolateur, tout moun konn sa sa vle di yon konsolatè. Yon konsolatè se yon moun ki la ki pou konsole. Èske w avè m legliz la? Yon konsolatè se yon moun ki la pou konsole. Pa egzanp, si w nan yon tristès, ou nan yon sitiyasyon ke w ap andire, ou konprann, si w pa jwenn moun pase ditou bò kote w pou w ap manyen tè doukou kouraj mon frè, w ap fenk kare plonje nan sa w ap plonje a. Men kou jwenn yon moun konsole w di frè m, lavi pa fini, pran kouraj nan sa w ap andire a, mwen menm tou m te pase nan sa, gen lòt moun ki te pase nan sa, Bondye te sòti ansanm avèk yo, Bondye ka sòti ansanm avè w tou. Se sa sa vle di yon konsolatè. Enben, Lesentespri te vini kòm yon konsolatè. Li di, Men le Consolateur, Lespri Sen, que le Père, que le Père, sètadi Bondye, que le Père enverra en mon nom, sètadi nan non Jezikri, que mon Père enverra en mon nom, vous enseignera toutes choses et vous rappellera tout ce que je vous ai dit. Li di ke kan Konsolatè a vini, se Papa m k ap bay li, men Papa m ap bay li nan non m. Lè l vini, l ap ansenye nou de tout bagay e l ap raple nou de tout sa mwen menm mwen te di nou. Se Jezikri k ap pale. Ay, Konsolatè a, li vini an o non de Jezi. Le Sentespri vini o non de Jezi. Èske w la avè m legliz la? Èske w la avè m legliz la? Nou di le Sentespri li vini o non de kiyès? O non de Jezi. Lè l vini sou kisa? Sou ki fòm li vini? Sou fòm konsolatè. Li vini sou fòm konsolatè. Yon konsolatè li la pou fè kisa? Pou konsole. Pou l konsole. Sa vle di ke ou menm ki nan yon sitiyasyon, konsolatè a li la. E li la pou l konsole w. Li la pou l konsole w, pou seche dlo k ap koule nan zye w. Se de wòl Sentespri a, paske li se konsolatè. Se vrèman ke disip yo te plonje nan yon sitiyasyon ki vrèman kawotik, kritik, nan yon sitiyasyon ki vrèman doulourez, paske Jezikri ansanm avèk yo, Jezikri di li prale, li pral kot Papa l, disip yo p ap wè l ankò. Lè Jezikri wè disip yo atriste, yo tonbe nan yon sitiyasyon doulourez, bagay la fè yo mal, y ap kriye, y ap plenyen. Jezi di yo, nou pa bezwen pè. M ap voye yon konsolatè, yon lòt konsolatè k ap vini vin konsole nou. E si m ap di w sa, si w wè legliz lan egziste, se gras a konsolatè sa a ki nan legliz la ki fè legliz lan pa chavire deja. Èske w la avè m legliz la? Gen kèk bagay ki ta vini pou chavire legliz la. Gen kèk bagay k ap vini, konprann mwen, pou, konprann mwen, dechèpiye bagay yo. Men konsolatè a, li la. L ap aranje bagay yo. Li met bagay yo nan plas yo, paske li se konsolatè. Leve men w di, Konsolatè! Konsole m maten an. Konsolatè, konsole m maten an. Yes. Se pou konsolatè a konsole w, paske li se konsolatè, li la pou l konsole. Sa a se djòb li. Nou di ke le Sentespri li vini an pwovnans, en provenance du Père. Li vini pa Jezikri en provenance du Père. Jan 15, vèsè 26 di, Quand sera venu le Consolateur, quand je vous enverrai de la part du Père l'Esprit de vérité qui vient du Père, il rendra témoignage de moi. Sentespri a, li gen pou l pale nou de kiyès Jezikri ye. Pa egzanp, ke ap nou genyen lè disip, nou genyen Matye, nou genyen Lik, ki pa t la antanke Lik, nou gen Mak ki pa t la. Lik pa t la, mesye sa yo te pran enfòmasyon epi yo te ekri yo menm. Yo te ekri, Mak pa t la. Se enfòmasyon ke yo te kolekte, ekri. Men Matye, Jan te la. Mesye sa yo te la. Lik antanke medsen, li detache l, men l al dèyè enfòmasyon, kolekte enfòmasyon pou kapab ekri, pou kapab montre nou ki travay ke Jezikri t ap fè, travay Lesentespri t ap fè. Enben, gen de seri de bagay nou menm nou pa t okouran e konnen. Pa egzanp, nou pa t disip, nou pa t Matye, nou pa t Jan, nou pa t Pyè. Nou pa t Jida, nou pa t anpil lòt disip yo. Men, pa rapò avèk Labib, e Lesentespri, li ansenye nou kiyès Jezi ye. Èske w pa konn kiyès Jezi ye maten an? Èske legliz la pa konn kiyès Jezi ye? Wi, li ansenye nou de Jezi. Li di nou Jezi se Sovè nou. Li di nou Jezi se medyatè nou. Li di nou Jezi se entèsesè nou. Li di nou Jezi se sakrifikatè nou. Li di nou Jezi se mèt nou. Li di nou Jezi se avoka nou. E sa Bib la ansenye, sa Sentespri ansenye. Li di Jezi se avoka nou. Li di Jezi se tout pou nou. Se Sentespri ki ansenye nou sa. Gen de seri de bagay ou pa menm bezwen remèt li bay lòm, lòm pap ka fè anyen nan dosye sa. Lage l nan men Bondye. Gen de bagay moun fè w ap pèsekite w etc. Pa di anyen. Lage l nan men Bondye. Ah, fò w la avè m wi legliz la. Lage l nan men Bondye. Paske Jezikri di l se avoka. Li se avoka. Jezikri di li se jij mwen. Jezikri di li se gadyen m. E sa Bib la anseye m. E sa Sentespri anseye m. Li di Jezikri se gadyen m. Yon gadyen, ki sa l la pou l fè? Lè nan kan l kanpe. E Bib la di Jezikri se abit la. Jezikri se antrenè m. Se li k ap antrene m. Li se gadyen m, yon gadyen ke m gen ki tèlman fò. Konprann mwen? Pa gen moun ki ka ba l gòl. Ou mèt choute jan w vle, gòl la pa ka antre. Paske gadyen an nan kan an. E sa l chante, Mwen gon gadyen nan kan. Satan pa ka fè kisa? A, legliz la, legliz la frèt maten an. Mwen gon gadyen nan kan, Satan pa ka fè kisa? Satan pa ka fè gòl. Li mèt fè sa l vle, li mèt make, li mèt moute desann, li mèt pran kou fran, li mèt, yo mèt ba l kou fran, yo mèt ba l kònè, yo mèt ba l penalite, li p ap ka fè. Li p ap ka fè gòl. Li mèt fè sa l vle, li p ap ka fè gòl. Se Jezikri, se an Sentespri ansenye m, li di m sa. Li di mwen gon gadyen nan kan an, m pa bezwen pè. Satan p ap ka fè gòl. Sentespri ansenye m sa. Li ansenye m sa. E gen anpil lòt bagay ke m pral wè sou Sentespri ki pral ede w maten an pou fè la twazyèm pèsonn de la Trinite, pou ba l plas li, pou ba l plas ke l merite. Men travay Sentespri a fè ankò. Travay Sentespri a fè, il convainc les pécheurs de leur péché. Lè m fè yon bagay ki grav, yon bagay ki kontrè a la volonté de Dieu, Sentespri a menm fè w konnen sa w fè a pa bon. Ou pa menm bezwen yon pastè, yon dyak vin rale zòrèy ou. Depi w se yon kretyen otantik, ki konprann Bondye, ki konnen kiyès Bondye ye, nan salte ke w ye a, ou dwe rekonèt ke w nan salte. E sa fè mwen menm mwen di isi a, mwen pa la pou met moun sou disiplin ditou. Paske moun nan dwe konnen ke Bondye, bon, si Bondye anndan w, lè w fè yon bagay ki mal, ki grav, ou dwe konnen. Fò lespri w boulvèse. Èske w la avè m legliz la? Fò lespri w boulvèse pou fè w konnen ke sa m fè a pa bon, pou w al devan Bondye, pou w al mande Bondye gras. Mwen menm bezwen yon pastè pou vin la, pou ap redi zòrèy ou, fè reyinyon sou reyinyon, rele w nan komite, eksetera, fè bri sou bri, eksetera. Sa p ap sèvi anyen. Men konsyans ou dwe frape w. Ay Sentespri bagay ki grav la, Sentespri a frape anndan w. Li di, ah sè, sa w fè la a, li pa bon. Sa pa rantre nan kad kretyèn ditou. Sa pa rantre nan kretyènte a ditou. Sa w fè a li pa lojik, li pa agreyab. Sa w fè a pa bon. Dye pa pran plezi nan sa. Reprann kò w, sè. Konsyans ou ka, Sentespri a pale anndan w, l ap di w sa. Reprann kò w. Reprann kò w! Reprann kò w! Epi w reprann kò w pou kont ou, san w pa menm bezwen yon moun rale zòrèy ou. Il convainc les pécheurs de leur péché. Jean 16, versets 7 à 8. Cependant, je vous dis la vérité. Il vous est avantageux que je m'en aille. Jezikri k ap di sa. Mwen m di nou mwen gen pou m ale. Car si je ne m'en vais pas, le Consolateur ne viendra pas vers vous. Jezi ap di sa, paske disip yo te nan yon sitiyasyon de tristès, douloureuse, eksetera. Y ap kriye. Jezi di nou pa bezwen kriye. Si m pa ale, Konsolatè a, li p ap ka vini. Li di ke, mais si je m'en vais, je vous l'enverrai. Si m ale, m ap voye Konsolatè a vini. Tande sa l pral di nan vèsè 8 la. Et quand il sera venu, kan Konsolatè a vini, il convaincra le monde en ce qui concerne le péché. L ap konvenk lemonn, k ap fè lemonn konnen lè yo fè yon bagay ki grav. Il convaincra le monde en ce qui concerne le péché, la justice et le jugement. M souvan di sa isi a, m ap tounen di sa ankò. Zwazo a nan men w. Ah! Zwazo a nan men w. Si l vivan, si l mouri. Zwazo a nan men w. Si l vivan, si l mouri. Sa m di w la, ou pa bezwen, mwen menm, mwen pa konn pou komite a, mwen menm mwen pran detèminasyon, e m ap di sa an piblik. Ou konprann, gen de seri de koze, se ou k pou regle l. Se pa mwen k pral rele w pou m regle l. Degaje w, tande! Regle koze w. Èske w avè m legliz la? Gen de seri de bagay se ou menm menm ki pou regle l. Se ou menm menm ki pou ouvri pòt kè w pou regle l. Vin chita anpil, vin pale, vin rababla, p ap itil anyen. Se ou menm menm ki pou regle l. Paske se dyòb Sentespri a. Li konnen, lè w fè bagay la, li di w ou fè l. E si w ta wè sa, antanke kretyen, kretyèn, ou ta wè, ou fè yon bagay, ou pa santi gen yon vwa k ap pale a lenteryè de ou menm, konnen w malad. Konnen w malad. Pa mwen pran kouto nan lamen, gade nan je, di, si w ta wè, ou fè yon bagay ki grav, ou pa tande yon vwa pale avè w, konnen w malad. Di sa, si w konnen ou fè yon bagay ki grav, ou pa tande yon vwa pale avè w, konnen w pa. Ah, legliz la, legliz la genlè pa konprann. Legliz la genlè pa konprann. Ba moun nan, gade nan je, gade nan je. Di si w konnen ou fè yon bagay ki grav, bon, bon, pa yon bagay ki pale anndan w, konnen ou pa. Konnen w malad. Konnen w malad. Konnen w malad. Konnen w malad. Ou pa dwe fè bagay. la, fò w santi w gon bagay k ap kale w. Fò w santi w gon bagay ki rann ou pa ka dòmi. Fò w santi w gon bagay ki rann ou pa ka manje. Fò w santi w gon bagay k ap boulvèse. Toutotan w pa reprann ou, ou p ap ka mò. Mwen ka di moun yon bagay, kretyen, kretyèn, pou pase 3 mwa, 4 mwa ladan, ou pa janm an kontak ansanm avèk Bondye, ou pa janm priye, ou pa janm fè anyen, 1 an w pran nan bagay la, 2 zan ladan, 3 zan ladan, ou pase 4 an, w ap benyen nan salte a. Ou pa la, ou pa la, ou pa la, ou pa la, legliz, ou pa la. Ou pa la. Si w pa santi gon bagay ki di w, ah, frè entèl, kote w rantre a, ou pa t sipoze rantre, si w pa santi gon bagay ki di w sa, konnen ou ma. Konprann? Sa w te manyen pa pou ou a. Ou konprann mwen? Ou konprann mwen? Sa w konnen w manyen, li pa pou ou a. Konnen ou malad. Konnen w malad. Il convainc. Sa enteresan. Konsolatè a vini, l ap konvenk les pécheurs de leur péché. L ap fè w konnen men ki lè w tonbe e pou reprann ou pou leve. Sa se djòb Sentespri a, djòb Konsolatè a. Si w ta wè yon bagay konsa ta rive nan vi w, ou va santi gen yon vwa k ap pale anndan w, k ap ravaje anndan w, konnen ou malad. Lòt bagay ke Sentespri a fè, Sentespri a, li gide nou dans la vérité. Il nous guide dans la vérité. Sentespri a pa la pou kondwi pèsòn moun an erè. Sentespri a pa la pou, konprann mwen, pou kondwi pèsòn moun dans le noir. Sentespri a, li la pou l gide nou dans la vérité. Jan 16, vèsè 13, m ap rete nan tèks sa toujou. Quand le Consolateur sera venu, l'Esprit de vérité, il vous conduira dans toute la vérité. Sentespri a, l ap gide nou nan kisa? Dans la vérité. Konprann? L ap kondwi nou dans la vérité. Car il ne parlera pas de lui-même. Sentespri a pa pral pale de pwòp tèt li, mais il dira tout ce qu'il aura entendu et vous annoncera les choses à venir. Sentespri a ap di nou tout sa ke yo ba l lòd pou l di. Se sa travay Sentespri a. L ap gide nou dans la vérité. Li p ap mennen w nan nwa, li p ap mennen w nan erè, li p ap mennen w nan mansonj. Sentespri a ap mennen w ki kote? Nan verite. E tout moun ta renmen viv nan verite. Pou konsyans ou klè, viv nan verite. Viv nan verite. Viv nan verite. Pa bay manti. Il nous guide dans la vérité. Lòt bagay ke Sentespri a fè, il déclare le Fils et le Père. Lè Sentespri a vini, li p ap sèlman pale, li p ap sèlman pale de pwòp tèt li, li pral pale ni de Bondye, ni de Jezikri. E sa fè ke m te byen trase bagay la pou oparavan, byen trase l pou oparavan, byen trase l, travail le Père de Genèse à Malachie, travail de Jésus-Christ de Matthieu pou rive nan Actes des Apôtres chapitre premye, travail du Saint-Esprit, Actes des Apôtres chapitre 2 pou rive nan dènye vèsè nan liv Apocalypse la. Men sa, mentnan nou se, nous sommes à l'œuvre du Saint-Esprit. Pou Sentespri a te kapab vini, gen yon kondisyon ki te bezwen aranje pou Sentespri a vini. Ki kondisyon pou l te ye? M prale dirèkteman lakay souveren sakrifikatè yo. Souveren sakrifikatè yo, yo te gen pou yo rantre nan lye trè sen an yon sèl fwa pa ane. E tanp lan te separe an twa. Te gen le pavi, ki se la cour du temple. Se la tout machann te konn reyini pou vin vann bèt, mouton, kabrit, bèf, pijon, eksetera, toutrèl. Dezyèm pati ki gen nan tanp lan gen lye sen, espas kote sakrifikatè yo menm yo reyini, k ap resevwa ofrann nan nan men moun ki vin fè, ki vin ofri ofrann nan. E espas ki dèyè rido a, se espas yo rele lye trè sen. Se souveren sakrifikatè ki la ki pou rantre ladan. E se yon sèl ki chwazi ki pou rantre. Yon fwa pa ane. E lè l rantre, li rantre avèk yon miltitid de pechè ke pèp la vini. Pandan tout yon ane, yon moun ap vin depoze. Gen moun ki, gen yon sèl moun ki vini, ki dwa vini 10 fwa pou ane a. Gen moun ki konn vini nenpòt 20 fwa tou pou ane a. Sa pa depan de kantite sa l fè. Ki konn vini nenpòt 30 fwa pou ane a. E chak moun ki vini, ki vin prezante yon bagay, yo ekri l yon kote. Epi souveren sakrifikatè a rantre yon fwa pa ane nan lye trè sen an pou prezante sakrifis sa a, pou prezante demann sa a oprè de Dye. Sakrifikatè a te gen yon rad, souveren sakrifikatè a te gen yon rad sou li. Rad la te genyen 12 bouton, ki trè enpòtan nan sa ke m pral di la. 12 bouton. E 12 bouton sa yo, yo senbolize les 12 disciples de Jésus-Christ. E si souveren sakrifikatè a ap rantre nan lye trè sen an, rad ki sou li a ta manke yon bouton, demann l ap fè a p ap ka mache. E de mèm osi, Sentespri a pran tout tan sa pou l vini. Lè Jezikri di l ap voye Konsolatè a, imedyatman ke Kris rive dan laglwa oprè di Pè, fòk Sentespri a te vini. Premye jou, dezyèm jou, twazyèm jou, katriyèm jou, Sentespri pa janm parèt. Y ap priye, y ap chache, y ap priye, y ap chache, y ap priye. Dan la chanm wot, y ap frape, y ap priye. Sentespri pa ka parèt. Kilè Sentespri a pral parèt? Se lè ke yo reyini ansanm, yo di, ann ranplase, legliz la fò la menm wi legliz la, ann ranplase Jida. Ann ranplase Jida. Imedyatman ke yo reyini, yo fè yon tiraj osò, yo ranplase Jida pa Matyas. Epi nan demen si Dye vle, alelouya, pandan y ap priye, yo tande gon bri fèt sou kay la. Yo tande gon bri fèt. Epi yo tande santi gon bagay k al depoze sou chak moun. Tankou yon flam de fe. Èske li sa fè? Epi tout moun kòmanse ranpli. Y ap pale an dotre. Men sa k te anpeche Sentespri a parèt la, piske se te 12 bouton, 12 disip, gen youn ki te tiye tèt li, ki te vann Jezi pou 30 pyès dajan, sa anpeche pou bagay la vin enkonplè, pou bagay la konplè, mesye di, en en, gon blokaj, gon bagay ki bare nou, gon bagay ki anpeche pou Konsolatè a desann. Mesye yo reyini, yo di, ann ranplase Jida. Jida mouri, Jida pa la. Menm si gen lòt moun k ap priye ansanm avè nou, se vre. Men se 12, ay, legliz la pa la wi. Se 12 Bondye te chwazi pou, alelouya, pou jere bagay yo. Se 12 Bondye te chwazi pou kontwole bagay yo. E sa fè m ap di w legliz la, pran prekosyon avèk lidè koken yo, tande. Pran prekosyon, pran prekosyon. Ou wè lidè ke Bondye plase, ki mete pou dirije legliz la, pran anpil prekosyon ansanm avèk yo, tande. E sa fè ke ou bezwen priye pou lidè yo, priye pou lè dyak, priye pou pastè. Priye pou yo. Paske yo menm, prezans yo ki pa la ka anpeche benediksyon Bondye a desann. Imedyatman ke w fin ranplase Jida, Sentespri a parèt. Chut! Lè Sentespri a parèt, il donne de force à notre corps physique. Parèt li parèt, li bay fòs avèk kò fizik ou. Women 8, vèsè 11. M pral fini wi. Women 8, vèsè 11. Tande sa. Et si l'esprit de celui qui a ressuscité Jésus d'entre les morts habite en vous, celui qui a ressuscité Christ d'entre les morts rendra aussi la vie à vos corps mortels par son esprit qui habite en vous. Menm jan Jezikri te leve pami lè mò, nou menm tou. Ah, legliz la, legliz la, legliz la. Nou menm tou. Lè m mouri, kisa? M ap vivan. Tande sa, tande sa. Et si l'esprit de celui qui a ressuscité Jésus d'entre les morts habite en vous, celui qui a ressuscité Christ d'entre les morts rendra aussi la vie à vos corps mortels. Kò mòtèl sa l ap gen vi ankò. Kò sa pral tonbe, pral pouri a, li pral gen vi ankò par son esprit qui habite en vous. Il donne des forces à notre corps physique. Lòt bagay ke Sentespri ap fè, il nous donne la paix et la vie. Leve men w, kriye lapè. Kriye lavi. Sentespri a nous donne la paix et la vie. Romains 8, versets 5 et 6. Ceux, en effet, qui vivent selon la chair s'affectionnent aux choses de la chair, tandis que ceux qui vivent selon l'esprit s'affectionnent aux choses de l'esprit. Et l'affection de la chair, c'est la mort, tandis que l'affection de l'esprit, c'est la vie et la paix. L'affection de l'esprit, c'est la vie et la paix. Sentespri a, lè l vini, kisa l bay? Li bay lavi e lapè. E sa fè menm jan w wè, jan monn nan ap boulvèse la, li pa ka boulvèse legliz. Ah! Ah, legliz la. Menm jan w wè lavi a chè la, li pa ka boulvèse legliz. Menm jan w wè ensekirite a ap fè ravaj la, li pa ka boulvèse legliz. Menm jan w wè kidnapin nan ap fè ravaj la, li pa ka boulvèse legliz. Poukisa? Paske legliz an pè. Moun ki bay legliz la lapè a, li rele Lesentespri. Fò l avè m wi legliz la. Moun ki bay legliz la lapè a, li rele Lesentespri. Men sa fè menm si w ta wè tout bagay yo ap boulvèse, menm si w ta wè tout bagay ap vire tèt anba, menm si w ta wè tout bagay ap prale de mal an pi, nou pa bezwen pè. Paske moun ki bay lapè a, li rele Lesentespri. Li bay lapè e l bay lavi. Li bay lapè e l bay lavi. Lè l vini, li bay fòs avèk kò nou. Lè l vini ankò, li pote lapè avèk lavi. Lè Sentespri a parèt, li detwi tout movèz aksyon nou yo. Aksyon malonèt, aksyon dwat e gòch, aksyon tèt anba, aksyon devan dèyè, aksyon malis kache, aksyon moun pa wè. Ou konprann mwen, tout vye aksyon yo, lè Sentespri a parèt, li efase yo, li detwi yo. Li detwi tout movèz aksyon nou yo. Il détruit nos mauvaises actions. Romains 8, 13. Romains 8, 13. Li di, si vous vivez selon la chair, vous mourrez. Si w ap viv selon lachè, w ap mouri. Mais si c'est par l'esprit, vous faites mourir les actions du corps, vous vivrez. Si se pa lespri ke w fè mouri tout vye aksyon ki nan kò yo, kisa w ap fè? W ap viv. Konbyen moun ki ta renmen viv maten an? Konbyen moun ki ta renmen viv maten an? Men si w bezwen viv, tout vye aksyon yo, mande pou Sentespri brile yo. Tout vye salte yo, mande pou Sentespri brile yo. Tout vye bagay ke w komèt nan fènwa, ke w fè nan fènwa, ke w fè andeyò de zye, andeyò de zye dyak, de zye komite, ke yo pa wè w. Men Sentespri kapab brile yo. Sa se djòb li. Li vini pou l brile yo. Il détruit nos mauvaises actions. M pral fini. Lòt bagay, lè Sentespri a parèt, kisa l fè? Il nous aide à prier quand nous sommes faibles. Sentespri a, wi, ki ede w priye lè w fèb. Pafwa gen kèk moman ou pa ka priye. Se plenn w ap plenn. Kisa Sentespri a fè? Li pran soupi sa a, li transfòme l an kisa? Li transfòme l an priyè. E l al prezante l devan Papa. Gade yon avantaj, gade yon avantaj ke w genyen. Ou pa ka priye, non. Ou sou kabann ou malad, w ap plenn. Ou konprann, w ap plenn. Sa Sentespri a fè parèt, li pran soupi sa, li transfòme an priyè, l al prezante devan Papa. Leve men w kriye alelouya! Leve men w kriye alelouya! Le Saint-Esprit nous aide à prier quand nous sommes faibles. Lè w an defayans, lè w an pèsekisyon, ou konprann lè sitiyasyon prale de mal an pi pou ou pa ka priye. Sentespri a ede w priye, tande! Sentespri a ede w priye. Ba moun bò kote w la, amen, di w gon moun k ap ede m priye. Di sa, di li, di mwen gon moun k ap ede m priye. Di m gon moun k ap ede m priye. Moun k ap ede w priye a, c'est le Saint-Esprit. Il nous aide à prier quand nous sommes faibles. Romains 8, verset 26. Ann gade l. Romains 8, verset 26. De même aussi, l'Esprit nous aide dans notre faiblesse. Men bagay la. De même aussi, l'Esprit nous aide dans notre faiblesse. Car nous ne savons pas ce qu'il nous convient de demander dans nos prières. Mais l'Esprit lui-même intercède par des soupirs inexprimables. Avec soupir, le Saint-Esprit li entèsede pou nou. Gon moun k ap ede m priye. Nan sitiyasyon m ye a, sitiyasyon difisil ke m ye a. A 2 zè di maten, 1 è di maten, lè jwèt la gate, ey! Gon moun k ap ede m priye. Woy, men kisa fò la? A 2 zè, 3 zè di maten, lè m rele djak entèl, djak entèl nan dòmi. Lè m rele sè entèl, sè entèl nan dòmi. Mwen gon moun k ap ede m priye. Li rele kiyès? Le Sentespri k ap ede m priye. Leve men w kriye alelouya! Sentespri ap ede m priye. Pou ban m tèmine, ban m tèmine, ban m tèmine. Par l'Esprit, nous sommes des fils et non des esclaves. Par l'Esprit de Dieu, nou vin devni pitit Bondye. Nou pa esklav Satan. Ah, legliz la fè m tande w non. Par l'Esprit de Dieu, ou vin pitit Bondye, ou pa esklav. Dyab pa ka moute w.